Bonjour, salut, frè m, sè m k ap koute m oubyen k ap tande YouTube, pwodiksyon miltimedya sa a. Non m se Nikita Lamour. Se yon plezi pou m prezante nou dezyèm pati Marie au fil des siècles. Dezyèm pati sa a ap divize an de segman. Segman 1 an ap segman ke nou pa t janm okouran, nou pa janm aprann, aspè nwa maryal lan. Dezyèm segman an ap segman ke nou plis konnen an, Marie Notre-Dame de Lourdes, Marie européenne nan. Donk, kòm nou te di lan entwodiksyon an, liv le feu Père André Sylvestre te ekri sou wòl fanm lan delivrans lan, ki enspire nou a pwodui, a lire, a rechercher, de fason pou n kapab bati sou sa Pè Sylvestre ekri yo, sou travay ke l ekri yo. Li gen plizyè liv li, men se de liv li ke m ap travay sou li, wòl fi lan delivrans lan avèk wòl fi lan istwa Dayiti. Donk, etan done se laj de lenfòmasyon tou, nou oblije enfòme de legliz lan, enfòme de sa n ap fè an, lan ka sa enfòme nou de la Vierge Marie. Labib tou di nou, lan Jan 4 vèsè 23, mais l'heure vient et elle est déjà venue où les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité, car ce sont là les adorateurs que le Père demande. O nivo Mari tou, an se ki konsène Mari, nou gen konsil d'Éphèse lan ki detèmine, m ta di w ki ofisyalize prezans Mari lan legliz lan, oubyen avèk devosyon yo tou. Donk, se sa yo rele la Théotokos. La Théotokos lan, se vle di Marie, Mère de Dieu. Marie, celle qui a enfanté Jésus, Dieu, celle qui a enfanté Dieu. Se te yon diskisyon kristolojik ki te genyen ant yon mwàn patriyark de Constantinople avèk Cyrille d'Alexandre. Yon seri de diskisyon, deba, konfli trè, trè sevè, konfli ke nou pa pran pou anyen jodi a. Cyrille d'Alexandre te di Jezi se Mère de Dieu, Nestor li menm, yon mwàn ki te konn preche, yon mwàn, yon patriyach de Constantinople, li menm li di Marie, Mère de Jésus. Donk, bagay sa vin fè gwo. Donk, Théodose, empereur de Rome nan, ki te Constantinople, lè sa, li, Théodose II, li konvoke yon konsil, le konsil d'Éphèse lan, an sèt sesyon, li kòmanse 22 juin 431, à Éphèse, de la ville qui est aujourd'hui Selçuk en Turquie. Se youn nan rezon, fò nou jis, fò nou ban nou background nan tou, se Efèz lan ki vini ofisyalize Mari. Donk gen win nan konsil d'Éphèse lan, kote l te fèt la, an Turquie, sa se pati legliz d'Éphèse lan tou, sa se yon mozayik ki yon sòt de travay atistik ki fèt lan Fourvière. Fourvière, yon vil ki an Frans, se Cyrille d'Alexandre avèk, ki lan mitan konsèy, konsil lan, asanble an, avèk, an prezans, an fas Mari ki chita sou twòn li. Donk, pou nou fè travay sa yo, nou oblije li liv, sa se youn nan liv m te gen lè m te lekòl la, Marie and the Fathers of the Church, so m te pran yon klas maryal, men klas, sa m aprann lan 2 zan ke m ap travay sou liv Pè André Sylvestre lan, li pa anyen konparativman a sa m te aprann lan, m te ekri lan klas lan. Gen yon lòt liv ankò, yon lòt moun ki ede nou tou, se Michael Peppard, ki gen yon liv The World's Oldest Church. Michael Peppard lan, se yon teyolojyen k ap anseye Fordham University. Travay ke l fè an, li ede nou tou konprann, gade les premières images ke yo jwenn sou Mari. Donk se legliz sa yo rele Durapo, Dura Europos. Se win legliz sa, kote yo te fouye, Yale University te fouye an 1920. Akeyològ te fouye an 1920. So, youn nan fouy enpòtan. Yo jwenn plizyè pòtre ki lan Bib lan. Men nan kontèks maryal ke n ap pale an, se foto sa ki atire atansyon nou, teyològ Michael Peppard lan tou. Donk kote lan sa nou te, lan rechèch yo te toujou panse avan jiska Michael vin nan ane 2000 yo, 200, liv sa ekri an 2016. Donk, kote l di ke daprè sa le père de l'église ekri, sa yo gade tou, ke se pa la fanm samaritaine, se plito l'Annonciation, paske lè lanj Gabriel te apari a Mari pou l di ke l ap konsevwa Jezi. Men lè fini tou, ou wè, nou te panse ke se sa k fè, akoz de so an, de epuize, yo t ap epuize lo an, li di lè Gabriel te aparèt a Mari, li t ap epuize lo avèk yon kouch. Donk se sa yo wè, lan, se sa ki wè. Donk sa li, sa konpare tou avèk imaj Bizantin yo, lan sèn Dura Europos lan tou, ki an Siri. Lè fini tou, sa yo jwenn tou, lè pè de legliz ekri lan dezyèm syèk lan tou, li koresponn avèk ipotèz ke pwofesè, associate professor lan Fordham nan, Michael oubyen Michael Peppard, li pote. Donk, Dura Europos, penti ki lan legliz Dura Europos lan, an legliz, an legliz mè, an legliz ki te kay moun, domestic church, an legliz kay moun ki vin tounen an legliz. Donk, nou te kapab al Connecticut, se yon bagay m gen lan tèt mwen, m al Connecticut, m al vizite mize sa ki lan Yale. Donk, se penti sa a, Dura Europos an Siri an, Dura Europos Siri an, li konsidere kòm youn nan premye pòtre de la Vierge Marie. Gon lòt pòtre ki pa konsidere lè premye tou, sa yo jwenn li lan katakonb de Priscilla a Rome, kote Mari ap alete an Jezi. Donk, foto sa yo di ke li la, li egziste omwen lan ane 150 yo. So, legliz sa a, legliz lan te bati, sa nou te sot wè an, an 200 yo. Donk, yo di foto sa a, lan katakonb de Priscilla ki a Rome, li la an 150 yo. Kote kan nou se di l ap alete. Nou gen yon lòt foto kan, pou montre nou ke Mari an, li ale lontan, li ale, li gen yon long istwa, yon long tradisyon. Donk sa se, sa yo rele papirus, sa papirus sa rele papirus 470. Papirus 470 lan, li te, yo jwenn li, li ale 250, ane 250 de notre ère. Se yon priyè a Mari, ki gen yon egzanp, ekstra yo rele parabiblik, extra biblik, parabiblical. Se li jwenn, nou jwenn li nan Cantique des Cantiques 4, vèsè 7. Se tu es toute belle, tu es toute belle, mon amie, et en toi il n'y a point de défaut. Nou kapab li rès lan, oubyen lè nou fè yon konferans, n a li tout, tout, n a li tout. Donk, se son power, son audio YouTube n ap fè, n pa bezwen fè l twò long. Donk, lè yon konferans, m ta swete ke se pa sèlman YouTube lan, nan legliz yo, moun ki enterese ap aprann, nou ta ka, paske m pran, pwojè sa ap gen 1 an, men m gen 2 zan, m gen 2 zan ladan l, men 1 an, m ap aprann afè Mari an, li vrèman m te fè Mari an. Nou gen, sa se lontan yo, sa nou te wè sa nan entwodiksyon an, men pou moun k ap gade l kounye a, m ap fè yon rekapitilasyon. Donk se Sent Katrin, se ansyen foto, ansyen imaj, ansyen ikòn, ansyen pòtre ke yo jwenn, ki pou montre nou ke Mari, li la, li la lontan. Se yon tradiksyon ki ansyèn. Sent Katrin de monastè sa, foto sa, li lan Sent Katrin, monastè de Sent Katrin. Se Mari, Madonna, avèk timoun nan, ki antoure avèk zanj lan Mon Sinayi. Se yon foto ki lan Sent Katrin, monastè de Sent Katrin, lan Mon Sinayi, li antoure avèk zanj yo. Yo di foto sa lan sizyèm, setyèm syèk yo. Sa vle di lane 500, 500, 600. Li antoure avèk anj e Sen Teyodò a Mesa, youn adwat, youn agoch, avèk Sen Teyodò, youn adwat li, oubyen avèk Sen Jòj, donk, avèk zanj yo ki antoure Mari, ki chita sou twòn li. Gen foto, imaj, ikon Mari de ki fèt, ke penti sa se an Konstantinòp, prezan de Istanbul, on penti de setyèm syèk. Se lè sa a, kote Mari vin denome yon entèmedyè, l ap entèsede pou nou, Mari advocate, jan yo di an anglè a, k ap entèsede pou nou, nou pote priyè yo ba Mari pou l pote l ba Jezi, pou l pote l bay Bondye, se konsèp entèsede a Mari an, a Mari pa Jezi, oubyen a Jezi pa Mari, donk se yon konsèp ki antre nan legliz lan an setyèm syèk. Nou montre son de ikòn. Ikòn nan, li trè enpòtan, n ap pale nou sot mansyone Bizantin, nou sot, li trè enpòtan, m nan di w se legliz Lès lan, Risi, Armeni, Afrik di Nò, Koptik, Etyopya. So legliz Lès lan, Grèk, Òtodòks, yo trè enpòtan, lè n ap konsidere, lè n ap etidye ikòn yo. Donk, Li enteresan pou n etidye yo. Men sa ki plis atire atansyon nou, se Mari nwa lan ke yo prezante nou, nou aprann nan. Nou pa t konnen tout Mari sa yo. Sa nou te konnen se te la Vierge Noire, ki la Vierge Noire de Pologne lan, se li nou te konnen, Notre Dame de Czestochowa, se li menm nou plis konnen sou non Vyèj Nwa. Sa se legliz li, anpil fwa yo ban nou non sen yo, men yo pa ban nou legliz lan. Sou Notre Dame de Czestochowa, li lan Polòy, lan sanktyè de, sanktyè kote li ye kounye an, orijinal foto ke Sen Lik, pretandi ke Sen Lik ki te pentire sou tab kote Jezi, Mari, Jozèf te konn manje. Donk se li lan vil ki rele Jasna Góra a Polòy. Men sa se vi ayeryèn Jasna Góra ki Polòy nan. Lòt sa ki atire atansyon, n ap repete sa pli souvan, donk premye aparisyon nou remake ki sezi ke nou wè kote nou gon foto, on estati Mari Nwa lan, se aparisyon, se Vyèj Mari sa ki an Espay, Sargos, Espay, kote li rele Notre Dame de Pilar, Our Lady of Pilar, ki lan Bazilik de Pilar an Saragossa, an Espay. Donk, se yon foto, se yon imaj, yon estati, nou ta kab di ke, pretandi ke Mari te aparu an lane 39, 2 janvye 39, Mari te Efèz avèk Sen Jan, la Vyèj Mari te Efèz avèk Sen Jan, li aparu a Sen Jak Majè, lan sa yo rele Ispani Siteryè. Ispani Siteryè lan, se sa nou rele les péninsules de Iberia, Iberian Peninsula. So, 79 pou san Iberian Peninsula, se Espay, Portugal, se rès lan, ou gon pati ki lan Frans, Andorra, Gibraltar, men se Sen Jak Majè t ap, sa yo rele ministè, t ap predikasyon. Donk, Mari te aparu a li menm sou tèt on kolòn, e sa k fè yo rele l pilye. Pilye an Pilar an espanyòl, e nou aprann tou, nou li tou ke anpil fi nan peyi Amerik Latin yo, yo gen non, yo rele Pilar. Donk, youn nan premyè aparisyon Mari, se te 2 janvye 39, 6 mwa apre, 6 mwa apre Jezi, la mort du Christ. So, nou wè ke aparisyon an kòmanse deja ane 39. Donk, n ap kontinye lan Mari Nwa ki te atire atansyon nou. La, se Notre-Dame de la Daurade. Notre-Dame la Daurade, ki an Toulouse, Frans. Se yon legliz ki te la, m ta kab di w depi 410. Men se yon tanp payen l te ye, se yon tanp ki t ap priye a Apollo. Se te yon tanp d'Apollo, ke se premyè legliz an 410, kote anperè Honorius li pèmèt vin konvèti a yon tanp kretyèn. Se Notre-Dame de Daurade, sa se bazilik Notre-Dame de la Daurade. Donk nou wè ke Toulouse lan, Notre-Dame de Toulouse lan, li reprezante a yon nwa. Sa se lòt nwa ke nou wè, sa se Bèljik, Notre-Dame de Hal an Bèljik, Notre-Dame de, sa se Mari an Krosia, Marija de Bisan, eskize nou si n pa ka Marija de Bistrica an Krosia, ki tou pre de Medjugorje, kote anpil moun al vizite. La se Notre-Dame de Bon Espoir ki a Dijon an Frans. Notre-Dame de Bon Espoir sa, se an 1794 te gen lè, kòm ta di w la, lè, kòman moun sa rele, moun k ap fè dezòd, pandan revolisyon yo, pandan revolisyon, te gen, toujou gen gou, toujou gen kont, toujou gen goumen, toujou gen konfli nan peyi sa yo. Se kounye a nou wè Ikrenn avèk Risi, men Lafrans avèk Espay, Angletè, Almay, nou te konn Almay nan dezyèm gè mondyal la, donk toujou gen konfli. Donk, nan youn nan konfli sa yo, yo parèt, yo kraze Mari, nan sa nan legliz kote te Dijon an, yo kraze, yo kraze pwofàn yo, yo ranvèse lotèl lan, yo lè sa, oh non, sakaje lotèl, sakaje legliz lan, men avèk pye Mari kase, Jezi disparèt, se te an 1794, se yon dam ki rele Marthe Lamy ki te erezman sove rès ki te rete an. Donk, an 1804, li repran plas li lan Dijon. Dijon se yon peyi ki nan Côte d'Or et chef-lieu de la région de Bourgogne en France. Donk, li ant Lyon et Paris. So, se yon istwa ki tèlman ki enteresan. Nou gen lòt vèsyon au fur et à mesure tou de Notre-Dame, Notre-Dame de Dijon an, nou wè li. Donk, lòt Notre-Dame ki enterese nou, kòm moun ki konn al a Paris, se Notre-Dame de Bonne Délivrance lan, la Vierge Noire, la Vierge Noire de Paris. Nou pale, yo konn, nou konnen Notre-Dame, men nou pa t konnen Vierge Noire, la Vierge Noire de Paris. Nou jwenn liv La Vierge Noire ki ekri depi 1844, ke yo pa janm mansyone, yo pa t mansyone nou, nou pa konn liv sa yo. Donk se liv sa ke li pibliye an 1980, malgre sa m te an Frans an 84 jiska 2014 m te an Frans, men nou pa aprann. Anpil pran kesyon an konsèp nwa, gen estati nwa an la Vyèj lan. Donk sa se la Vyèj nwa lan. La Vyèj nwa de Paris an konekte 4 sen. 4 sen, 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 non, Sen Jan Bosko, Sen Jan Bosko, Sen Vensan de Pòl, Sen Franswa de Sal, gen Sent Mari Madlèn Sofi Barat, ke nou pa konnen tou, se fondatris Cœur Marie Immaculée. Men moun ki enterese nou tou, gen Claude François Poullart des Places. Claude François Poullart des Places lan te priye a Bòn Delivrans tou. Se akoz de Bòn Delivrans, li te mennen konpayon l yo lapriyè tou. Se lan sans sa, se yo te di w se kòmansman konvèsyon li. Se kòmansman Poulard. Donk se kòmansman, se li te fondatè, les Pères du Saint-Esprit, ke nou rele The Holy Ghost la, nou menm nou rele Spiriten. So, se li menm ki fonde les Spiritains. So, gon pakèt gran nèg, yo di nou Louis XIII, Sent Ann d'Autriche. An un tan, te gon afè de 12 a 13 mil moun manm nan legliz Notre-Dame de Bonne Délivrance, ki ojodwi ki lan plas Sorbonne, Sorbonne an katye laten. So ki fè, lan pandan gè lan, ankò, konfli, gè, yo te kraze li, yo te fèmen, non, sa yo te poze sele nan legliz, nan legliz lan, yo poze sele sou li. Donk ki fè, se yon dam ki rele Madam de Carignan Saint-Maurice ki ranmase li, ki te fè yon ve tou, si libere, yo te arete li, te fèmen l nan prizon, ansanm avèk sè, les sœurs de Saint Thomas de Villeneuve, li te fè yon pwomès, l ap remèt Notre-Dame de estati Notre-Dame de Bonne Délivrance lan. Donk li remèt li a sè, les sœurs de la congrégation des sœurs de Saint Thomas ki Villeneuve, nan Neuilly, Neuilly-sur-Seine. Donk se la Notre-Dame de Bonne Délivrance lan ye. Nenpòt lè n al vizite a Paris, mande pou n al wè Notre-Dame, la Vierge Noire de Paris an. Donk fèt la Vierge Noire de Paris se 18 jiyè. Lòt sa nou remake tou, nou gen lòt sen yo, nou wè ke gon seri de estati Mari ki te nwa, yo estati an fèt nwa, yo te blan. Lan renovation, lan renouvle legliz blan, bwa vin blan. Yon lòt kote ankò, menm si orijinalman, nou wè plizyè estati fèt an nwa, apre sa, yo vini tou de blan. Donk, se konsa, gon a House of Loreto, Oh, Loreto an, Lorette, se Notre-Dame de Lorette, la maison de Lorette, se, yo pretan di ke se yon sen ki, yon anj ki transpòte mezon mi Mari yo ki te Nazareth, yo transpòte l an Marche, yon kote ki rele Marche an Itali, Loreto an italyen, Lorette an fransè. Donk se la tou premye, sa nou rele litani yo, Marie Mère de Dieu, priye pou nou, Sainte Marie, Miséricorde de Dieu, priye pou nou. Sa nou rele litani de Marie yo, se la premye kote yo te tande l an 1531. Men sa ki atire atansyon nou, se Lorette lan, Loreto, Kote nou wè li kòmanse nwa, li te nan liv lan, se li nwa, apre li vin, apre li vin, nou ka konprann ke Latino yo apwopriye l a li menm nan peyi Latino yo, yo apwopriye Notre Dame de Loreto, Lorette, Vyèj Mari a li menm, a peyi yo, a kilti yo. Sa se la li blan, menm fòm nan li blan. Se yon pawòl pou nou ta genyen, pou nou retounen, pou nou wè kote liv, sa liv lan di, kote Mari ye lan liv lan, lan Notre Dame de Lorette lan, Loreto, jiskaske li vin, li, Mari ke n abitye wè, Imakile, la Sent Vyèj lan, nou wè, nou wè li, se, nou wè transfòmasyon, metamòfoz lan ki fèt lan. La, atis sa li menm, Raphaël, Raphaël, yo rele la Raphaël, men se yon atis italyen li ye, ki fèt Loreto, Marche, kote Marche, Loreto an, Lorette an fransè. Donk, misye li menm li ba w yon lòt Mari nèt, ki soti de Mari nwa nou sot wè la, ki sou plan, ki sou bwa, rad li ki pa kole ak kò li, se tout yon fenomèn. Donk, men sa Raphaël ban nou kòm Mari an, menm Mari n te wè okòmansman an, se Mari avèk Jozèf k ap gade, k ap Jezi k ap lonje men l sou li, Jezi k ap ouvè bra li pou l gade manman l ak papa l. Donk, se kòman premye Loreto sa ke nou te wè an. On fenomèn tou nou pa abitye avèk li ann Ayiti, oubyen lan Ozetazini tou, oubyen Kanada, lan kote n ap gade nan, se abiman, chanjman dabi de la Vierge Marie. Sa se, avan ke nou wè, an plis ke nou wè nwa lan, Notre Dame de, ki an Suisse, Switzerland, nou wè li an rad wouj abriko, Notre Dame de Eysines, E I N S I E D E L N, Notre Dame de Eysines, rad lan jaune abricot, E I N S I E S I E D E L N, rad la jaune abricot, apre sa nou wè l nan yon rad ble. Donk la se yon fenomèn n ap wè ase souvan. Nou pa, n ap wè li nan lòt prezantasyon Mari yo. La nou gen Notre Dame de Tchekosko, se Tochowa ke nou konnen kòm Vyèj Nwa, la Zana, yo rele, yo di Zana Madonna, Vyèj Nwa ke nou konnen an. Wè, avèk sa, se tradisyon sa nou plis konnen. La, avèk tout rad dyaman li, you know, yon lòt kalite abiman, an ke li gen sou li. Yo, ki li gen sou li. Men sa nou aprann tou, ke lè yo fin fè rad yo konsa, lè rad yo fin soti sou la Vyèj Mari, yo koupe yo, yo konn bay moun yo li, fi ki pa ka fè pitit, si w mete rad ki te sou stati Mari an, rad sa ap rann ou fètil. Ou gen, ou lapriyè mare, ou mete rad lan, ou mare, ou pran moso lan twal yo, ou mare senti w avèk li, w ap ka fè pitit. Nou wè sa tou lan Gwadloupe, nou wè, antouka nou ka gade bak lan Isis. Donk sa se yon lòt sijè pou nou ta. Yon lòt fenomèn, tout rad sa yo nou sot wè an tou, te gen yon sòt de fashion show ki te fèt an Lyon, lan musée de Lyon, le novanm, ki te ekspoze, tout rad sa yo te ekspoze, abi, abiman, vètman de la Vierge Marie de 700 années te ekspoze le 28 novanm 2011 lan mize Lyon. M ta swete, m ta renmen yo fè, sa yo fè avèk tout rad sa yo, vètman sa yo, m ta renmen wè yo ankò. Antouka, donk men vètman, 200, vètman 700 ane de la Vierge Marie. Donk se te yon plezi pou m te prezante nou lan Vyèj Nwa lan, lan Mari, se Mari Ewòp mwen vini m etidye. M aprann ke gen 400 Mari an Ewòp ki reprezantasyon nwa, an Frans sèlman, ant 180 e 212 an Frans sèlman. Donk, se fasinan. Sa yo di esplike tou, gen de bagay yo esplike, se estati yo ki fèt an bwa, jan nou gen mawogani an, an bwa de sèdre, an bwa, you know, yo fèt an bwa, nou konnen bwa, bwa nwa, menm jan nou konnen ti tonton, nou rele ti tonton mawogani yo. Donk, nou ka wè sa, nou ka konprann sa. E, an lòt esplikasyon di, menm si foto a fèt an blan, ou gen lafimen, lafimen lan bouji yo, lafimen lanp yo, ou konnen lontan pa t gen elektrisite, so lafimen lanp yo, so tout fimen sa yo, yo rann estati an nwa. Gen de lè nou jwenn tou se yon dife, lan sans Mari Vyèj Nwa lan, se yon dife ki te pran, se estati an sèlman ki siviv. Donk se sa k fè Vyèj lan nwa lan. Donk yo pa vle. yo pa mete anfaz ke, you know, stati yo nwa lan, donk yo pa t pote l tou nan peyi nwa yo, nan peyi ki kolonize yo, yo pa t la. Donk nou pa abitye avèk yon reprezantasyon nwa de Mari an. Donk se te yon plezi pou m te fè tout rechèch sa yo, pou m te pote l pou nou. So m ta swete moun ta plis enterese, nou ta vin nan legliz yo, nou ta fè PowerPoint, nou ta fè Zoom. Etid, 1 an ap etidye kò fenomèn maryal sa a, nou pa ta kapab prezante l lan kèlke minit, 20 e kèlke minit. Ok, 25 minit. Dakò? Donk se te yon plezi. A la pwochèn pou dezyèm segman. Au revoir.